vize lwen! Ou konprann? Depi tan, e Wendyy pa janm fon, pa janm, pa konn fon mizik pou m pale de moto ap woule l tout kote ap woule l non. Men sa, li pa gourandyè. E sa, sa ou gen pwoblèm nan. Yeah. Ou pa update, update. Le mot update, sètadi modifye. Yo misye ri l ap fè wi. Ok, kisa misye ta dwe fè menm? Kòmsi. Update, man. Update. Ou pa kòmsi, nan, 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 pandan w ap fè l la tou, chache yon lòt skiz. Ou pa te fè, pepepeden, pepepeden, pepepeden. Wè se misye vin a sa? Wè si misye vin a sa? Non, li t ap copy paste, li t ap copy paste. Non, pa egzanp, lè yo t ap tann nan te vin a sa. Wi. Mezanmi, Ayiti te kraze monchè, bon l gen pouvwa. Men, pepepeden, pepepeden, sa te bèl. Men, lè w vini, King nan te lanba, pandansetan, frè. Wi, nothing. Manti frè, Ayisyen pap janm chinwa frè, ou pap plis sanble chiwawa. Chiwawa. Yeah, ou pap janm chinwa. Ayisyen pap janm chinwa. Ou ka tout lòt nasyon janm. Konnen sa fè yo rele tèt yo chinwa? E paske bann made in China yo ye. Ok. Made in China yo ye. Ok. Ou konprann? Bann fake yo ye. Ok. Yo pa konnen jan jeneral la trete yo. E pa made in China. Ou ta di konsa, ou ta rele tèt ou New York, w ap met tchou bagay. Ou pa menm renmen dyaspora m yo, moun New York mwen yo, paske m orijinal. Si m ka fè yon tweet m kraze rezo a. E gras a mwen ki fè Wendyy gen plis view. Ou konprann? A vye mizik kowona nou an, li pa gou nan dyòl mwen, bann chinwa tèt chat. Ou konn sa k fè nou pran mizik sa, e pa si chinwa yo pa renmen manje bouyi, yo manje ravèt, yo manje sourit, yo manje tout bagay. Chinwa yo pa t ap janm ka renmen l, yo pa renmen manje gou. Yo manje ravèt, yo manje chyen, yo manje sourit. Kolo, Kolo, sa ta vle fè kwè ke e ou menm w ap bay sa ki bon, e lòt atis la li menm, se bay sourit, ravèt li ye. Kounya lap viv an Chine, lap manje ravèt bagay, mesye inovasyon, manje 'san gou, tout sal panse l ka bay moun, moun ap vin pranl, pandansetan ayisyen, ayisyèn renmen ti manje gou, chinwa yo menm e ravèt, vye sourit, vye foumi, e yo manje, vye bagay 'san gou G, yo pa tap janm ka renmen m, paske m bay gou nan dyòl, m ap voye kòb, moun nan ap manje, lap bwè, moun gen de pafwa, gen de pafwa fanatik yo, menm chinwa yo ankò konn vin nan pwogram nan dyòl santi, e kòb mwen m voye yo al bwè. Di nèg yo update man. Di nèg yo update. Apre tout tan poz sa. Lè tout moun ap joure men m di kèt definitivman. Sa se pozisyon kolonèl sa li ta pa tann de Wendy a li gen dwa pa satisfè. Li pa satisfè. E li di sa. Paske le goût est relatif man. Yeah. E li di sa, li di manje a pa gou nan bouch li. Nou pa ka voye nèg la nan bwa n ap unfollow. So what nou pa follow kolonèl. Men l ap toujou jwe, l ap toujou fè kòb. So what nou pa follow Bob Cabo sa l di. So what nou pa follow Fantom, nou pa follow. Mwen menm m pa viv de follower men. M kontan w retounen, bèl travay men ti jèn yo pa nan kaka non. Nou gran, nou kòmanse ap granmoun. Met granmoun sou paske mwen menm sa m ap eseye fè la pandan m ap bouke, m ap met granmoun sou mwen.